wi la, e prepare nou. Prepare nou. E yo pran Jude la. Ki Jude sa? Don Kato? Ban m toujou. Ban m Jude ou konnen toujou. Yo pran Jude la wi. Gen Tony Mix. Ban m Jude toujou. Izolan. Ban m Jude toujou. Izolan. Wi, ban m Jude toujou. Gen sa k te nan Djakout la. Yo pran Jude la wi. Pouchon. Ann avanse, ann avanse, mesye. Mete Jude sou tab la toujou. Mete Jude sou tab la. Oh, ki Jude sa dwe la? M pa konnen. Yo pran Jude la wi. Alo, kòman w ye? Ban mwen, kiyès ki konn pase la isi an la? Ki Jude ki konn pase nan emisyon an la? Jude la te gon case, te gon dosye ki te. E pa depite a? Ki te pandan. Nou gon depite Jude tou wi. Non, pa gen. Mete Jude sou tab la toujou, mesye. Nou gon depite Jude. Plaisance du Sud. Plaisance du Sud. Non, se. Non, se sa, wi, Plaisance du Sud. Plaisance, ok. Ok, wè. Se Delma 31. Yo pran Jude la depi lendi. An Jude sou li? Ay, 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 sa swiv la! Jude sou li, wi. Entènasyonal. Kòman sa? Non, men sa. E pa sou li k ap fè show tout kote, bagay. Non, se bagay la li te deyò, kòman on di sa menm nan? Vladimir, merci. Diaspora, Jimmy. Yo gen pwoblèm, yo lage w Ozetazini. Yo lage l sou bòn. Depòte? Sou kosyon. Sou kosyon, sou bòn. Ben wi, Jude la gen anndan wi la. Yo pran li? Jude la gen anndan. E depi lendi. Paske jisteman, e Jude Non, se pa, alò fò nou eksplike. Jude la te gen pwoblèm. Fò nou eksplike pwofesè a. Josué, wè. Se pa jan yo pran an Ayiti. Wi, wi, wi. Yo pap yo pran, non. Se de bagay konsanti, avoka, bagay, tèl jou ou pèdi case la, tèl jou ou gen pou antre. Ou òganize tout afè w, ou konn tèl jou ou gen pou antre, bagay. Se bagay, se, gen de moun se ou menm menm ki mennen tèt ou, se yo pa menm vin chèche w. Yeah. Ah wi, wi, depi lè a rive, wi, lè a rive, ou gentan fin klase tout afè w, ou gen tout tan w devan w, ou ka gen aprè 2 semèn, ou gen tèl jou. Kote jistis la ekri avèk J. Ou konnen sistèm nan p ap jwe avè w. Kote jistis la ekri avèk bon J. Yeah. Donk, Jude Judly, Eben, e gen l anba kòd wi la. Nou konnen l te nan yon zen deja nan yon kesyon dwòg, lajan, bagay konsa. Epi yo te arete l, yo te lage l sou kosyon, sou bond. E santans lan genlè tonbe. E depi lendi genlè misye anndan la pou yon afè de 45 jou annatandan. Donk konn sa ki di a, se ke Jude la gen 5 pitit e misye pa gen papye. Ayiti dwat. Tèt dwat. Ayayay. Se sa k di a wi. Son yon klòch pou li. Ah sa pa mete klòch. Ah pa mete klòch monchè. Nè a nan pwoblèm ni. Nè a nan pwoblèm ni w ap ba l klòch. Non, ou mèt sone klòch la. Ou pa egare. Ah ou pa egare. Ou pa egare. Donk ou pa egare. E ka rive sou nou la trè byento la. Li ka rive sou nou trè byento. Bon, avan n ap pale de nèg la la wi mesye. Men ou konn, ou konn, moun pa nou, moun pa nou. Men ou konnen sistèm sa ki avantaj li genyen ladan l. Ou gen tout tan w pou klase, pou menm trase vi w pa egzanp. Men l pa fè maji. Kòman? Kòman sa? Oh! Pyè Maten pou di kòman sa? Blan nan ba, blan pa pran. Ah, blan konn pran maji monchè. Blan pran nan maji a. Li pa t ekri dènye nimewo telefòn ou te bay la, Louko? Ah men, Dieu pa nèg la pa Ayiti. E pa sa moun nèg la ye. Blan vre. Tande mon frè, gen de nèg ki gen gwo, gwo dosye Etazini ki pral nan tribinal epi lè yo rive, se gade jij la gade li di, ey ou mèt ale wi. Ou mèt ale. An di m la. Pa se m ap pale la wi. Se gwo enfòmasyon m ba w la maten wi. Kòmsi. Gen yon gate pase blan. Ok. Bon ok, bon mesye, mesye, ban m di nou, ban m di nou. Guy Philippe e nèg Jeremi l ye, nèg Grandans. Non, sa, sa twòp, sa twòp. Sa, sa ban m di nou. Pase. Non, men fòk ou pa konnen tou, kòmsi w ap fè vou. Wi. W ap goumen ak yon sistèm. Men tout mawon Guy Philippe t ap mawon, li pa t gen. Li pa gen fòs li te gen. Li pa gen fòs. Wi, blan yo vin dèyè l, li la, li la l ap gade yo, wi, li la l ap gade yo. Men bonjou pa pou. Wi, wi. M gon zanmi m la, e m gon zanmi m, epi misye te nan yon machin avèk machandiz kontrefè. E machandiz kontrefè, kòmsi fake. Epi lapolis arete misye. Pou li menm li panse se yon bagay ki senp ke maten la tout. Epi yo pran machin nan, epi yo kite misye ale. Epi apre yon semèn, misye wè ke li envitasyon nan tribinal. Misye pran avoka. Lè misye rive nan tribinal la, avoka di e di misye, ou nan gwo zen wi. Misye di, kòman? Li di, a monchè, ou pati la pou nenpòt 5 an, full. Ebyen sa misye fè, misye rele Latibonit, nèg Latibonit li ye. Misye rele Latibonit, li gon tonton l. Madanm, mesye, sa n ap rakonte la se istwa vrè. Istwa vrè. Epi tonton di, non, mèt ale. Ou mèt al nan tribinal la. Gaz kole. Misye di, non, men, ba, ba, ba. Tonton di, ou mèt ale. Pa menm bezwen pran avoka menm. Epi lè misye rive nan tribinal la, polis, anfèt, polisye a, ajan polis la, e ou konnen fò w vin avèk polisye a nan tribinal la, pou esplike ki jan l te fè arete misye. O, o! Kè m atann a tout. Madam, mesye. Chèche ajan polisye a. Polisye a rantre nan manman jij la. Se, tande, se gwo enfòmasyon m ap ban nou maten an la wi. Polisye a, gon bagay ki pran l. E gade l gade l wè l ap antre. Tan ke l eksplike pwoblèm li gen ak Ayisyen an. Jij la poze l yon kesyon. Tan pou l reponn jij la, li rantre nan manman jij la. Men misye fou. Tout longè ou konnen. Gwo bagay. Ebyen nèg sa, ou pa ka kenbe l non. Non, avoka ayisyen an sove. Y ap tou, y ap tou, y ap tou. Ah monchè, ou pa ka kenbe nèg sa bon. On moun fou ka arete kliyan m nan. Epi kounye a, jij la oblije di bon, ok, tout bagay fini, di chèf la, di ayisyen an, ale non, tout bagay fini, e kès la fini. Kounye a, sa k pase? Kounye a, avoka a te pran misye, li mennen misye nan machin li. Lè avoka ap tounen, avoka di misye, tande non, e, ou gen vodou lakay ou? Paske li pa konprann. Avoka pa konprann. Li pa konprann sa k pase a. Polisye a debake nan tribinal la, li rantre nan tout manman jij la nèt. Kòmsi, nan dekrè te gon bagay ki monte l. Monte l wi. Bagay serye. Peyi Dayiti yo di wi. Bon, antouka, Joe Choudly gen pwoblèm la. Men daprè enfòmasyon, misye ta la pou 45 jou. Ou pa egare. Epi apre sa. Alò, yo di, mo legal lan se pwobasyon. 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 Probation. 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 Kòman m di l an fransè, mesye? Ah, nou ap anvayi m avèk probation nou la. Probation nan se mo anglè a, men ayisyen se sou kosyon. Sou kosyon, ok. Ou konn sa k genyen, menm ayisyen an pou l konprann byen sa w ap di a, se probasyon an. Se probation nan pou di, probation pou di. Wi, wi. Misye la pou 45 jou, epi l ka gen 5 an probation. Sa vle di ke, men kòm misye pa gen papye, e gen posibilite pou Dieu la avè nou la atè a la. Ok, donk, men se yon bagay ki di anpil. Bon, ok. Chèf, tcheke volim nan sou entènèt la. E genyen e Serge Sergo e Kersin, e papa sa ki vyole pitit li a. Ah wi. Ki pral pase tout rès tan l nan prizon. Ok. Travo fòse. Nouvèl sa yo. Men ou wè nouvèl sa. Men bravo la jistis. Menm bay w ap bay nouvèl la men ou santi w choke. Non men ekoute men e pa gon ti pitit la ki nan radyo anba la. Li gen 11 an. Nou gen yon ti pitit la wi ki pa vle pale. Li aktyèlman la nan radyo a la kounye a la. Alò mwen di l pou l ale nan fondasyon Je Klere. Li gen 11 an. E manman l kite a papa a. Manman an vin avèk yon bòpè. Epi bòpè a fè bagay avè l depi 11 an. Ayayay. Depi 11 an bòpè a ap fè bagay avè l. Epi kounye a, kounye a li di manman an men sa k rive l. Manman an bat li. Wi, sa konn rive. Manman an mete l deyò. Li gen laj 13 an la, men l atè a. Men l pa rete ni manman an ni bòpè a. Wi, men l anba la nan radyo a. Li pa vle pale. Paske l pè pou e bagay la pa gen konsekans sou manman an, lè pa sa. Donk, bon manman an merite bat. Kiyès k ap mennen, kiyès k ap mennen l bay Marie Loeline Jules la? Bon, m pa konnen, mwen m di fò l degaje l paske men li pa vle, li pa vle pale. Li plis bezwen asistans, li bezwen èd, li bezwen sesi, bezwen sela. Enben, tou lanse, tou lanse, tou lanse. Li nan radyo a la. Donk, yon bòpè ki ap fè bagay avèk li depi a laj de 11 an jiska 13 an. E manman l kounye a vin ap, li vin di manman l sa. Epi manman an bat li, epi manman an mete l deyò. Paske manman gen lòt pitit, epi se bòpè a k ap ede l avèk timoun yo. Ok? Donk, Bat la se de bagay. Èske pou manman an se manti l ap fè oubyen menm si sa ta rive, li pa gen dwa di anyen? Bat la gen de bagay. Wi, byen si, byen si. E ou konnen bagay sa li rekiran an Ayiti, kòmsi kesyon papa k ap fè bagay a pitit yo a. Men sitou, sitou. Li anpil wi. Sitou nan dènye tan sa yo la, medam mesye. Ok, alò fòk mwen di n ke kesyon mizè la e vin fè ke gen de nèg ki nan de sitiyasyon konsa. Paske pa bliye ke, alò n ap gade peyi a. Mizè, Louko. Nou menm maten, wi, mizè, wi, m pral di w kisa. Mizè k ap fè sa. M pral esplike w se mizè, m pral di w poukisa. Paske nou menm ki la nan maten deba, nou gade peyi a chak jou, n ap fè radyografi peyi a chak jou. Paske jan bagay la ye la kounye a, gen anpil nèg k ap kite fanmi yo. Yo pa ka pran responsablite yo, madanm nan ap joure yo chak jou, yo kite kay la. Gen de nèg la tou ki pa ka jwenn fi. Paske fi pou yo jwenn nan fò w pran responsablite fi a. Yo nan lari a. Mentnan lè yo jwenn yon timoun ki gen 13 an, se yon sirèt bonbon yo bay timoun nan wi. Yo ba l yon ti sirèt, yo ba l yon ti, yon sachè bonbon sèl, oubyen yon ti telefòn. Epi se nan sa ke ou wè jodi a la, w ap wè gen yon pakèt gwo jeran gason, epi k ap kouche de timoun ki gen 10 an, 12 an, 11 an. Se paske jisteman sitiyasyon yo pa kapab fè ke yo kenbe yon fanm nan kay. Oke? E papa yo tou. E w ap wè gen anpil nèg la ki ap kouche pitit yo. Nèg sa yo koupe pou yo koupe afè yo. Oke? Sa vle di ke se de pwoblèm, se de pwoblèm grav, se de pwoblèm ki trè serye, madam, mesye. Donk, a sè kòkèsen, misye gen avi, misye ap. Wi, a pèpetite, wi, travo fòse. Travo fòse, se pa konsa. E m kwè ke nèg ki se papa k ap fè bagay avèk pitit ou, fò w ka konnen sa k ap tann ou tou. Monchè, m ap bay. Donk se prizon avi li ye. M ap bay nèg yo yon konsèy. Ou wè lè w se papa, lè w gade w wè pitit ou k devan w santi ou vle fonse sou li, al nan nich fomi tande. Non men, men se bon bagay. Non, kòman w fè? Vagabon ye, al nan nich fomi. Mezanmi, m panse, mezanmi. Al nan nich fomi. Epi plonje w nan nich fomi an, mete, depoze, depoze afè w la. Kòman nèg fè menm imajine, mete bagay sa nan tèt ou, mesye? Fomi pou ale. Jiskaske pou w arive a akonpli l, kòmsi rive nan ak lan. Menm yon segonn pou sa vin nan tèt ou. Se bagay bestial nèt wi, mesye. Donk, ban nou konsèy la, al nan nich fomi tande. Ah, monchè, monchè, oh. Bon, nèg sa menm met sa nan tèt li, imajine sa. Oh. Non, men li ka, non, nèg sa ka gade manman l tou epi li relax. Nèg ki gen pitit k ap fè bagay pitit yo, men sa k ap tann nou. Si l fè pitit li sa, l ka fè manman l sa tou. Ok, bien sûr. Ok, nèg ki gen pitit k ap fè bagay avèk pitit nou. Ok, manman jodi a la, ki gen papa ki fè bagay ak pitit ou, fò al pote plent nan lapolis. M pa tande gen youn ki tchake manman l. Ah wi, nan Jeremi la, e avèk plizyè kout kouto. Èske e Jeremi? Enben si e Jeremi gon lòt ki fèt tou nan zòn Fondèblan oubyen nan zòn Tigwav rekile kote moun li fin touye li fin tchake manman a kout kouto aprè sa l al di sa wi li di m sot touye manman m la wi paske genlè manman an te te fè misye te fè l pran prizon bagay konsa lage l lage epi l ale l touye manman an. Sa vle di kisa? Sa vle di manman an sot legliz epi tou li te tou ap tann manman an anndan epi li aji kout kouto sou li. Donk misye al fè misye al fè prizon avi kounye a la. Ou wè kesyon de yon seri de espri negatif. Kòrèk. Nou t ap pale de sa nan maten deba. Se movèz espri jisteman ki lage nan peyi a la. A wè. A wè, se sa se klè, se batay sa ki gen la. Bon, antouka. E sa k satan an. Antouka, e yon manman, yon manman, e yon manman ki gen ka sa lakay ou, ok, e pa ezite al nan lapolis, ok, al nan lajistis, al denonse papa a. Si w pa fè l ou konplis. A wi, depi w pa fè l ou konplis. Si w konnen l. A wi. Timoun nan pote w plent. E ke ou kale l oubyen ou joure l oubyen ou kenbe silans, se konplis. Ou konplis ak ensestye sa. Si se konplis la, si se ou wè konplis la, w ap mache sou konplis. Ebyen, bon, antouka, e ann ale rapidman. Ayiti, koripsyon. Le sénateur Louis Onondieu avili. Ankò le Sénat haïtien, madam, mesye. E pou sèt ane 2019, le plus grand scandale de cette année, madam, mesye, s'attache au Sénat haïtien. Pou sèt ane 2019, jiska prezan. Donk Sénat a prale de skandal an skandal. Et je veux me référer ce matin à cette phrase de Daniel Fignolé. Si berger de troupeau, vous vous faites des loups, que restera-t-il de la bergerie? Si berger du troupeau, vous vous faites des loups, que restera-t-il de la bergerie? E m pa m pa ban nou manti. E si gon kote ke n peche, madanm, mesye, nan konstitisyon, se la a. Paske peyi a, m pa ban nou, gen de lè peyi a, tankou wè jodi a la, peyi a ap soufri de ce parlement. Anpil. Ok? Le pays souffre de ce parlement. Le pays en souffre, madame, messieurs. Dans la constitution française, li bay prezidan an dwa pou l kraze palman an. Lè parlement an vin reprezante yon antrav pou la bonne marche en fait de la nation. Se klè. E jodi a la, konstitisyon an pa bay dwa sa a. E si peyi a, si konstitisyon te bay dwa sa a prezidan, èske peyi a pa t ap delivre kèlkepa? Byen antandi. Men fòk te gon prezidan ki ta fè yon bagay serye tou. Fòk te gon prezidan ki ekri avèk P tou. Byen antandi. Se nan ka kote ke gon prezidan. Gon prezidan ki rele prezidan. Ki rele prezidan e ke tout moun fè konfyans. Yeah. Ki gen yon lejitimite. Ok. Jacques Chirac kraze palman 2 fwa an Frans. Ok. Men vrèman, sa k ap pase la nan peyi a, madam, mesye, ça ne fait pas honneur aux dignitaires, en fait, du Sénat. Madam, mesye, maten an, ban m ba nou lekti rapò Fondasyon Je Klere. E m pa konn ki jan senatè Louis Onondieu pral soti nan sa. Se pa yon soti, w ap peye. M pa wè ki jan. W ap peye. M pa wè ki esplikasyon senatè Louis Onondieu pral bay donk a peyi a sou rapò sa a, rapò jisteman donk DCPJ kominike donk a Fondasyon Je Klere e ki yo menm de kote pa yo fè rapò pa yo, madam, mesye. E 1 tyè 4 fò Marie Yolène Gilles oubyen Samuel Madistin ta vin nan maten deba. Premye maten la tout, m panse se te yon bagay kòmsi ki te rezime a 600 mil goud. Paske esplikasyon ke senatè Louis Nondieu bay epi lòt moun te bay, se te yon bagay 600 mil goud. Kòmsi yon kont ki te ouvè, yon moun ki te gen yon kontra nan Sena a, epi yo fè yon depo, epi montan an monte jiska 600 mil goud. Mwen m panse de ti kòb sa m t ap pale wi. Gon konpayi rent a car bagay ki la tou. M panse de ti kòb sa m t ap pale. E ti sa k pase a madanm se yon bagay ki grav. Plizyè milyon goud. Corruption, blanchiment des avoirs, enrichissement illicite. Le sénateur Onondieu Louis, questeur du Sénat de la République, pris la main dans le sac. La mwen nan rapò e Fondasyon Je Klere. La Fondation Je Klere appelle la justice haïtienne à agir avec la dernière rigueur. La Fondation Je Klere a pris connaissance d'un rapport du Bureau des affaires financières et économiques, BAFE, à la DCPJ, adressé au commissaire du gouvernement près le tribunal de première instance de Port-au-Prince, Maître Paul Héronce Villard. Le BAFE est l'une des institutions mises en place avec le support des bailleurs de fonds internationaux pour lutter contre le fléau de la corruption, à l'instar de l'unité de lutte contre la corruption ULCC, de l'unité centrale de renseignement financier UCREF et de l'inspection générale des finances IGF. Cette entité relève de la Direction centrale de la police judiciaire DCPJ, très peu connue du grand public. Ce bureau, s'il est pris au sérieux, peut être d'une grande utilité dans la lutte contre la corruption. La mwen nan rapò e Fondasyon Je Klere. La conclusion du rapport du BAFE est ainsi libellée. Il paraît tout à fait évident, honorable magistrat. Alò se rapò BAFE la, rapò BAFE la ki adrese l donk a komisè Héronce Villard. Il paraît tout à fait évident, honorable magistrat, que le sénateur Louis Onondieu, dont le nom a été cité par les interpellés lors de leur audition et les nommées Marie Mirlande Georges, Marie Mirlande Georges. Marie Mirlande Georges. Identifié fiscalement au numéro 004 155 475-8. Ismic Choute, identifié fiscalement au numéro 004 019 400-3. Jimmy Ferville, identifié nationalement au numéro 01 01 99 1976 07 00 891 et consorts, soient liés par une vaste opération de détournement de fonds publics, de blanchiment des avoirs, d'enrichissement illicite et d'association de malfaiteurs, lesquelles infractions devront faire l'objet d'enquêtes approfondies sur certains points d'ombre tels que l'existence physique de l'entreprise dénommée Révélation Rent-A-Car, sise à Vertus 1, Saint-Louis du Nord. Mwen menm, se premye fwa m tande kon konpayi lokasyon Saint-Louis du Nord. Révélation Rent-A-Car. Saint-Louis du Nord li ye. Ok. L'identification et l'audition du comptable public délégué auprès du Sénat de la République ou du Parlement. Les noms de tous les bénéficiaires, personnes physiques ou morales, des chèques émis par le nommé Ismic Choute à partir du compte courant de son entreprise dénommée Révélation Rent-A-Car au cours de la période du mois de mai 2018 à date, l'obtention et l'évaluation de la déclaration du patrimoine du sénateur Louis Onondieu, la fonction occupée par le nommé Ismic Choute au Sénat de la République, l'interpellation des nommés Marie Mirlande Georges et Ismic Choute. En conséquence, honorable magistrat, Le responsable du bureau des affaires financières et économiques, BAFE, de la Direction centrale de la police judiciaire, DCPJ, vous défère en état les nommés Jimmy Ferville, Anel Nelson et André Auguste pour les suites de droit. Le BAFE a été mis sur la piste de ce vaste réseau de corruption pour une citoyenne honnête, courageuse, par une citoyenne honnête, courageuse et responsable dont la bonne foi a été trompée en raison de la précarité de sa situation économique. La dame Cassandra Jean, en difficulté pour envoyer ses enfants à l'école, est contactée par un employé du Sénat de la République, le nommé Jimmy Ferville, qui est responsable du service des matériels au Grand Corps. Jimmy Ferville promit 25 000 gourdes à Cassandra Jean à condition qu'elle ouvre un compte conjoint avec une autre personne à qui on accordera aussi la même subvention, soit 25 000 gourdes. Cassandra Jean accepta d'ouvrir le compte avec sa cousine Magda Bernier, trop contente de recevoir elle aussi cette subvention de 25 000 gourdes. Cassandra a été initialement mise en contact avec Jimmy à travers son ami Ulysse Berlin, petit ami de Jimmy Ferville. Le compte, une fois ouvert en date du 26 juillet 2019 avec un montant de 10 000 gourdes octroyé par Jimmy, le livret est gardé par Jimmy. Enfòmasyon sa a, nou te ba li deja. Deja nan Maten Débat. Nan emisyon Maten Débat. Tande, madam, mesye, yo fè yon moun ouvri yon kont labank, epi yo pwomèt moun nan, y ap ba l 25 000 goud. Epi ann gade konbyen kòb ki pase sou kont sa a. Alò, 25 000 goud, fò, a kondisyon ke l fè l a yon lòt moun ankò ke y ap bay menm sòm sa a. Enfòmasyon ke nou te bay isi a nan emisyon Maten Débat. Ok. Grande fut la surprise de Cassandra de constater en août 2019 que son compte est crédité de gros montants dont on lui demande tout simplement de faire des retraits et de les remettre à Jimmy. Surprise et paniquée, elle en informa la DCPJ qui confia le traitement du dossier au BAFE. Bravo Nord-Ouest. Le 6 août 2019, les nommés Jimmy Ferville, Anel Nelson et André Augustin sont interpellés par la DCPJ au moment de sortir d'une transaction bancaire en compagnie de la plaignante Cassandra Jean. L'enquête a révélé que, petit a, Jimmy Ferville passant aux aveux. Donk Jimmy pale. Wi, men nan DCPJ, fò pale, wi. Ou pa ka pa, ke w vle l ou pa. Lè ou la fason w ap pale. W ap byen pale. W ap byen pale. Hein? W ap byen pale. On nèg se bat ou pa mal lòt bò sa. Depi w rive la, chèf la. Wè, menm kazye jidisyè m pa vle al fè lòt bò a, tèlman m fè l. Epi, tout nèg yo se fanatik Maten Deba, wi. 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 M ap salye ekip DCPJ ki nan seksyon afè kriminèl nan DCPJ. Nèg sa yo gon teknik espesyal vre fò pale. Monchè, m te nan DCPJ avan yè, m t al regle afè lisans zam mwen. Epi se. Yo fè w pale? Non, monchè, m ka pale pou nèg yo. Mwen menm, oh, alò, fò m di, si m nan afè DCPJ, m pa kite nèg yo ban m presyon. Monchè, eh, pa fè sa, fò pale. Non, m p ap kite nèg yo ban m presyon. Ah, wi. Oh, w ap pale? Wi, pale rapid. Ah, wi, rapid. Wi, kite nèg yo fè efò, pale. M ap di non, mesye, nou konnen m trè byen, nou konnen si m rele, ann pran plim ak kay m pale pou nou rapid. Pa ban m presyon, ok? Mande m sa nou vle. Mande m sa nou vle, m pale pou nou, ok? Rapid, rapid. Depi w rive la, patnè, w pa ka pa pale. Donk, madam, mesye, Jimmy Ferville pale. Pale, wè. Ok? Jimmy Ferville, passant aux aveux, a agi pour et au nom de Onondieu Louis. Nou nan rapò Fondasyon Je Klere, rapò ki k ap releye rapò DCPJ voye bay komisè gouvènman. Jimmy Ferville, passant aux aveux, a agi pour et au nom du sénateur Louis Onondieu et de la secrétaire adjointe du Sénat de la République, Madame Mirlande Georges Casséus. Èske w sonje madanm sa a, goumen ki te genyen ant prezidan Sena a, ant prezidan Sena a e Onondieu, goumen zam, alò yo rele Simo menm vin nan palman an pou dam sa a. Epi, sa w konn sa pi rèd la? Jimmy Ferville rete lakay madanm Mirlande Casséus. E lakay li rete. Se yon bagay byen fisle. Konprann byen, wi. Petit B, Anel Nelson est un chauffeur du Sénat de la République attaché au service de Madame Mirlande Georges Casséus, qui lui a passé les instructions pour accompagner les gens à la banque. Donk, Jimmy Fervil abite lakay madanm Casséus. Epi chofè a se chofè ki atache avè l. Avè l menm. Ok? Petit C. André Auguste est un policier de la 17e promotion identifié au numéro 05 17 05 079 73, affecté à l'UDMO du Nord-Ouest, en détachement avec le sénateur Onondieu Louis, qui l'avait instruit d'aller purement et simplement sécuriser les transactions. Bravo, Nord-Ouest. Petit D. Le véhicule saisi appartient à l'administration générale des douanes, AGD. Petit E. Le sieur Hans Saint-Louis est le mari de la dame Milan Georges Casséus. Se konsa, madanm. Monsieur Hans Saint-Louis est le mari de madame Milan Casséus. Se madanm, se mari madan Casséus. Se, sa vle di pou w ap tande madanm ou, de nèg ap goumen pou li, yo di kòmsi youn e madanm lòt, epi li gen mari. Madanm Onondieu. Oh, non, madanm Onondieu li. Oh, non, non. Ou pa tande ba, bon, mwen pa t nan peyi a. An fèt, patwon ap danse. Ou pa nan peyi a, Louko. Ane dènyè yo te nan Sen-Lwi. An di w, si mo desann anba menm, manke, nèg yo manke met men. De nèg yo. Kalme ak avèk Onondieu Louis, pou fanm sa, wi. Ann avanse. Se sa le pouvwa, alò, se fanm nan gen anpil pouvwa, mesye. Ann avanse. Ann ale. Monsieur Hans Saint-Louis est le mari de la dame Mirlande Georges Casséus, trouvé sur les lieux de la perquisition effectuée en sa résidence. Perquisition au cours de laquelle, ke nou te di yo fouye kay madanm nan. Madanm nan, hein. Au cours de laquelle des documents intéressant l'enquête ont été saisis par le juge de paix de Pétionville, Maître Clément Noël. Parmi les documents saisis en possession de Jimmy Ferville se trouvaient des fiches de dépôt sur deux autres comptes en banque domiciliés à la Unibank aux numéros respectifs suivants: 650 18 21 01 51 78 30 et 06 0650 18 22 01 51 78 53. Petit G. Les informations recueillies via l'UCREF sur ces comptes révèlent qu'il s'agit de deux comptes ouverts au nom de l'entreprise Révélation Intecar, entreprise qui serait située à Saint-Louis du Nord, Vertus 1. Petit H. Comment un responsable de matériel du Sénat de la République peut-il faire des dépôts importants sur le compte d'une entreprise qui serait située à Saint-Louis du Nord? Petit I. L'analyse des comptes de cette entreprise, si elle existe, démontre que les transactions effectuées n'ont rien à voir avec une maison de location de véhicules. Jugez-en vous-même. Alors là, nous avons un rapport et J'ai éclairé. Le compte Good, par exemple, numéroté 650 18 21 01 51 78 30, ouvert dans les livres comptables de la Unibank de Port-de-Paix, le 30 novembre 2017 par un dépôt initial de 5000 gourdes et dont le signataire est Ismic Shoot, identifié fiscalement au numéro 004 019 400-3 de profession enseignant, présente toutes les caractéristiques fictives souvent utilisées dans les opérations de blanchiment et d'enrichissement illicite. Petit K. Le relevé bancaire de ce compte du 30 novembre 2017 au 6 août 2019 est édifiant. Du 30 novembre 2017 au 7 mai 2018, aucune transaction n'a été effectuée sur le compte, aucun dépôt. À partir du 8 mai 2018, le compte est alimenté uniquement par de gros dépôts en cash, totalisant la somme de 29 784 750 gourdes, madame, monsieur. Mwen se 220. Bravo, Nòdwès. Voilà. Epi tou, wout pa gen wout non, Nòdwès. Tout lajan sa ou tande a mèt la, pa janm gen wout Nòdwès non. À partir du 8 mai 2018, le compte est alimenté uniquement par de gros montants de gros dépôts en cash, totalisant la somme de 29 784 750 gourdes. Prèske 6 milyon dola ayisyen. Tandis que les retraits effectués au cours de la même période s'élèvent a 5 798 070 goud. Lajan. Lajan pi rèd. Lajan. Madan mesye, tande non, kòman w ka fè konprann ke pou tout kòb sa ap pase sou kont yon moun, epi ou di yo ba l 25 000 goud? 25 000 goud. Enben, tankou moun yo konn di, kanal ye. Nèg yo mechan. Ah, monchè. A di menm mal la, lè w ap, menm le mal, ils le font mal. Ann avanse. Il convient de souligner que du 3 janvier au 26 juillet 2019, cette même entreprise a opéré des retraits totalisant 22 905 790 goud. Lajan. Lajan pi rèd. Bravo, Nòdwès. L'entreprise a effectué parallèlement des transactions en dollars sur le compte numéroté 06 50 18 22 01 51 78 53, domicilié à la Unibank. Qui est donc ce monsieur Ismic Shoot, dont l'entreprise de location de véhicules à Saint-Louis-du-Nord a pu générer un chiffre d'affaires en cash de près de 30 millions de gourdes en un an? Donk, ki mezi lokasyon isi ki fè kòb sa? Zanmi, 30 milyon. Saint-Louis. Epi tou, e pa menm nan kapital la ba sa ye? Saint-Louis-du-Nord. A di, Saint-Louis-du-Nord. ONG laba, se pa laba. Mwen wè poukisa. Yo pa lwe machin laba. Mwen wè poukisa gen anpil travay ki fèt nan Nòdwès konsa. Se isi nèg yo lwe machin. Mwen wè rezon an kounya. Anpil lajan k pase nan Nòdwès. Quel rapport entretient ce Ismic Shoot avec la questure du Sénat de la République, justifiant des dépôts en cash du responsable des matériels du Sénat sur le compte de cette entreprise? Comment l'argent destiné à la subvention scolaire au Sénat de la République peut faire l'objet de telles transactions frauduleuses pendant que des parents à travers le pays sont incapables d'envoyer leurs enfants à l'école ou de retirer des carnets scolaires de la direction des écoles? Que vient chercher un véhicule de l'AGD dans de telles transactions? À qui ce véhicule a-t-il été confié? Quelle est donc la responsabilité des autorités de l'AGD dans ces transactions? L'analyse des déclarations de patrimoine de ces responsables et de celui à qui ce véhicule a été confié ne sera-t-elle pas utile à l'enquête? Point 15. Les informations recueillies par la Fondation Jeux Éclairés confirment que Ismic Shoot est le chef de cabinet. Du questeur. Ah, ou sezi. E li w ap li, mèt la, e pa ou k ap di l, non. Gade koze. Ismic Shoot est le chef du cabinet du questeur Onondieu Louis. D'une part, et d'autre part, l'adresse de l'entreprise Révélation Rent-A-Car est celle d'un dépôt de boissons gazeuses. Genlè e lwe yo lwe kola nan bagay sa. Se plas machin. Ou poko fini avè w sezi mèt la. Rès la se Fondation Jeux Éclairés, bann pèp ayisyen ba yo sa. Ok. Bon, voilà donc la situation, madame, monsieur. Mwen m p ap ba nou manti, m panse se te yon bagay ki te gen rapò a 620 000 goud. Sa ki, sa alò, se te sa ki te premyè enfòmasyon an, se te lajan sa. 600 000 goud. Epi mwen te di, poukisa gen tout skandal sa otou de Si lajan sa, wi. 600 000 goud. On chèk soti. Ou pa t konn si, ou pa t konn si te gen lyon. Ou te wè chat yo. Mezanmi. Bon, voilà donc la situation, madame, monsieur. Sa se dosye, madame, monsieur, ki soti nan Sena a. Encore un scandale lié au Sénat haïtien. E ou sonje nan administrasyon Joseph Lambert a, te gen, lè administrasyon sa te soti, te gen yon gwo bri pou kesyon Dèlko sa a, te gen yon pakèt pawòl. Voilà. Sa vle di ke pou ane 2019 la, pi gwo skandal yo, yo atache donk a Sena ayisyen. E nou sonje sòti Jean Marie Junior Salomon ki te fè yon gwo skandal ki te di, ki te denonse lopasite ki te genyen nan fason bidjè Sena a li menm li itilize. Li te fè gwo bri bagay sa a, senatè Jean Marie Junior Salomon. Donk ankò le Sénat haïtien, ankò madam Ménande Casséus. Ok, e la nou pral gade sa Sena pral di, sa Sena pral fè. Eske yo pral mande pou leve iminite senatè Louis Onondieu? M pa konnen. Men nan dosye sa, se yon dosye ke n ap swiv isi an. Donk, madam, mesye, donk nan emisyon Maten Deba. Men la nou pral gade tou ki reyaksyon ke senatè Louis Onondieu pral genyen. E reyaksyon moun Nòdwès egalman. Wi, moun Nòdwès, kòman yo pral wè sitiyasyon sa? Nòdwès gen dwa pa reyaji. Je vais vous dire pourquoi. Paske lajan sa a, si w pral mete l sou tab la, w ap wè ke senatè Louis Onondieu fè yon pakèt travay nan Nòdwès, moun yo ka chita sou sa di bon, kòb la te depanse. M pa konnen. Ok? Pa bliye non, madam, mesye. Ou ka wè, e Louko Dezi k ap pale. Ou ka wè malgre skandal sa a, Senatè Louis Onondieu nan mitan tout skandal sa a, eleksyon demen maten, li senatè ankò nan Nòdwès. Li pa, èske l ap pral gentan. Ah non, non, mwen di w, mwen di w ka wè. Non, se, an fonksyon de sitiyasyon, an fonksyon de jan bagay yo abitye fèt nan peyi an. Paske m ale nan depatman Nòdwès la mwen menm, ok, se de Louis Onondieu y ap pale. Pa le sèl fè ke li fè komisarya, menm si l mete non sou li. Wi. E komisarya prive li. Wi. Epi li fè wout yon pakèt kote. Gon pakèt kote ki pa t gen wout, se senatè Louis Onondieu ki fè l. Mentnan, reyaksyon Nòdwès la, kisa l pral ye? Antouka, n pa konnen. Èske se a lajan sa yo l fè wout sa yo tou? Men le dosye, madam, mesye, se yon dosye ke n ap swiv isi nan emisyon Maten Deba. Se yon dosye de koripsyon e se domaj ankò, se ankò le Sena. E mwen ankò ap repete fraz Daniel Fignolé. Si berger de troupeau, vous vous faites des loups, que restera-t-il de la bergerie? E la n pral gade tou anfèt reyaksyon biwo Sena a. Paske se pa yon dosye kòm nan di w ke Marie Yolène Gilles ap envante, ke Fondasyon Je Klere ap envante. Se yon dosye ke dcpj transmèt bay komisè gouvènman ki se Paul Héronce Villard. Se la l ye. Mentnan n pral gade kisa Paul Héronce Villard pral fè. Kijan Senatè Louis Olondieu li menm li pral abòde kesyon sa e madam Milande Casséus kòman li pral soti nan dosye sa si l ap gen pou l soti. Men se yon dosye jodi a la ki mete e ki mete m p ap ban nou manti ki mete madam Milande Casséus nan sitiyasyon trè grav paske chofè a se chofè pa l Jimmy Fervil abite lakay li e l se sekretè Louis Onondieu. Men ki jan l pral soti nan bagay sa? Kòman senatè Louis Onondieu pral soti tou? M pa konn sa sa pral ye. Men se yon dosye isi an ke emisyon Maten Deba ke n ap swiv donk sou Radyo Eklè. Alò, Louko, e se yon dosye patikilyèman ki anbarase m mwen menm. M swete ke tout moun Nòdwès konprann sa. M pran, m se yon nèg ki pran anpil responsablite. E mwen menm avèk ou nou te, nou te Ozetazini, Louko. Nou te, nou te Ozetazini. Donk, lè yon nèg gen paran ou kanpe ansanm avèk ou, y al Ozetazini, e mwen menm si m te vle pran.